isi a, man? Kijan sa? Ki tenten misye ap vin di m kijan la? Ou konn kijan byen. Sa w wè isi a? E sa menm ou vin fè isi a? Met tout bagay nan kou, tout ti medam ki la yo, e sa w ap mache fè? Vin moute yo nan bren an la? M poko twò konprann talè sa. Yo, m pa konprann ou. Yo, fò poze w papa. Lè w wè madanm moun, fò w konn madanm moun wi menn. Fò w konn madanm moun papa. Mwen m di w fò w konn madanm moun. Talè, talè fò w tande, ekout, ekoute. Ekout de kwa menn? Sa w vin di moun la menn? Talè, talè, tande, tande. Tande kisa? M pa bezwen desann pèsonn menn. Sa w fè ou byen konn sa w fè a menn. Kisa l ye? Se yon espesyalis mwen ye. Espesyalis de kisa mèt la? Kisa m fè? Espesyalis medam yo? Kisa m fè? Mennen yo nan chanm nan chak jou a. Wi papa, m jwenn tout bagay yo wi. Wi, m wè rad yo. M wè kilòt lan wi, kilòt mwen renmen an, m wè ou voye pou mwen. Wi. Oh papa, mennaj. Ou konnen m pa nan afè mennaj. Se lè m fin lekòl, m ap fè mennaj. Ou konnen m te pwomèt nou yon bagay. Wi papa, ou konn sa, pitit ou p ap fè w wont. Pou lè m jwenn nèg mwen an, lè m vin kote l avè w pou di l jwenn yon bon fi ki tou pare, ki tou vyèj. M pa konprann, m pa konprann nou nan zòn nan. Non, non, men fò tande, ou pa janm tande m menm menm. Tande, kisa w pral di m la ki pi enpòtan menm? Ebyen si w ap tann mwen pale, m p ap janm fin pale non papa. Ou nève m wi menn. E kilè w ap fin pale? E lè m al lakay mwen m a fin pale menn. W ap mache moute madanm moun isi a epi jwenn fanm moun epi w ap vin di wi m se sesi m se sela espesyalis. Non, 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 m pa janm fè sa. Isi a la m gon klinik. Klinik kisa? Klinik fanm? Fanm, fanm ou vann isi a? Fanm ou opere la? Sa ka rive, fi vini, gason vini, kèlkeswa ran sosyal ke w ye. W ap nève m plis sa baz. W ap nève m anpil la. Ki pwoblèm ou gen egzakteman? Eksplike m. M pa bezwen konn pwoblèm mwen, ou pa bezwen konn ki pwoblèm mwen gen paske w konnen l deja. Sa w fè a, ou byen konn sa w fè a. M ap rele polis pou ou. Pou tèt moun sou polis ou mèt la. Se kakòs w ap pale la fanm, m ap byen frape w la. Non, m ap rele polis pou ou. Se tenten sa w ap pale la. M ap rele polis pou ou. Rele polis de kisa menm? M ap kwaze avè w tande menm. M ap kwaze avè w. Papa, ou bliye voye yon bagay pou mwen wi, lajan. Wi, 200 dola. Ok, dakò, ou mèt voye l sou non madam Eugénie wi. Sou li pou voye l. Ok papa, n ap pale, n ap pale demen wi. Dakò, mèsi davans. Oh, pouki papa pa m poze m kesyon sa? Anvan l pale avè m se mennaj. Genlè kèk vwazin ki al di papa m ke m gen mennaj. Si se yon vwazin ki al di sa, m ap jwenn avè yo. Talè y ap fè papa m pa voye anyen pou mwen ankò non. Papa m panse m yon timoun lekòl epi vwazin nan al di m m gen mennaj. Jenòm, balo silvouplè. Wi, ou menm. Mwen menm? Wi. Anfòm wi la. M raple m te wè w on lè wi. Se vre? Avèk doktè lan. Ki doktè menm? Doktè Junior, m te wè w bò sou plas lan, ya m sonje m te wè w. Ah, wi, se mwen ki te ansanm avè l la. Ah ok, m pa janm tande l non, sa k pase? Bon, misye ta sanble misye gen kèk bagay l ap regle pase m pa tande l tou. M rele l, m fè tout bagay, m pa janm tande l. E ou kapab wè se moun l ap bay swen nan moman an. M ta swete sa, paske dizon m te gen avè l la e pa li, li pa respekte sa non. Se vre. Genlè ou menm tou te bezwen yon ti swen nan men l tou. Ou byen di w, m ka di swen kanmenm. Se vre? Tèt chaje. Junior, kolòn pa m. Oh! E pandan w fin doktè a frè m, m tande w doktè, ou pa konnen m ankò? Sa k gen menm? Sa k gen menm? W ap pase m ap rele w. Monchè, m pa tande non papa. M tèlman prese la baz. Lè w fin doktè, ou pa ka tande m? Ah monchè, ou konnen menn. On bagay m pral tcheke la baz mwen. Ala, depi kilè w te doktè menm? Monchè, m ta prale fon baz mwen. Gen yon remèd bann m pral dèyè a la papa. N a gentan pale sou sa monchè. N a gentan pale? Non, m ta vle konnen bagay sa yo paske. Ah bi ok. Ban m di w yon bagay. Donk, ou pa ka pran nimewo m pou si w ta wè l pou w di Winblack t ap mande pou li? Bon, m ka fè sa wi, men ban m di w, èske se sèl mize ki ka bay ka ba w swen? Oh, sa se yon lòt koze wi. Kanmenm, m oblije di sa paske moun pa m li ye. Ban m di w, si moun nan pa gen tan pou ou, epi w ap eseye rele l plizyè fwa, ou pa panse ke, m panse menm moun sa ou te panse ki te ka ba w swen, mwen menm m ka ba ou l pi byen ke li. Ou panse ou ka bay swen menm jan avè l? M ka fè l pi byen. Ou pa gen brenn pou sa. Ban m ba w nimewo m lan pou w rele m. Ok. Pa de pwoblèm. Dakò. Kòman w rele menm? M rele Boudji. Wi, ok. Ou se yon doktè tou? E bon. E m pa doktè non men lè w rankontre m, m pa konnen si w ta bezwen ti swen nan men m, se pral kapab e ban m tit mwen. M ta swete sa. Ok. Ebyen ok. Ok. Win. Sa va. Dakò. Orevwa. Yon lòt lè? Yon lòt lè. Dakò. Sa genlè gen brenn wi. Li ka pi bon ke Junior tou. Paske kon m sot nan, depi m lè m sot nan relasyon a Junior a m pa janm ka tande. Ou kwè Junior ta trèt mwen vre? Antoulèka, m ap tann ti ele, m gentan bliye non l wi, m ap tann ti eleman rele m la pou n pale ansanm avè l. Li ka pi bon tou. Kèt mesye, apa sa misye t ap di m nan se vre? Kounye a, sa e ti grenn sa misye gentan kraze a? Chet! Manzè pa mal menm non. He! Si m ta jwenn yon ti chans konsa menm, m t ap met bagay nan manzè. Wi, m tande yo di w doktè, doktè menn. Avan yè m al Sendomeng la menn, m apèn gon mwa ou gentan doktè. Imigrasyon kwaze m la menn, yo tou voye m Ayiti menn. Ebyen, Ayiti tèlman bèl menn. Tèt chaje baz, ou mal chans wi menn, ou mal chans papa. Sa k pase menn? Monchè, doktè medam yo m ye papa. Kèt, rèd rèd wi. Rèd baz, pafwa medam yo rèd frè. Monchè, ou ta enskri m nan doktè a tou menn. M mèt poze w baz, m ap rive sou ou menn. Ou rive sou mwen? Ya monchè, m prese la baz. M konte sou ou wi. Ok patnè. M ap rive w tande frè. Ok baz. Ou sou kè m. M lage frè. Wa. Ki ba chalè. Ok wa. Mèsi. Kèt, jan m anvi doktè. Èske misye pa pral blo m? Si m doktè medam yo vre, m ap moute yo vre. Gen bagay. M pral doktè, m pral priye Bondye pou misye pa bliye m. Mwen eseye rele Junior ankò pou m èske m ap jwenn li. Alo baby, kòman w ye cheri? Ki mirak m resi jwenn ou sou telefòn? Bon papi, poukisa w fè m sa bebe? Depi lè nou fin fè premye ti bagay la m pa janm tande w ankò non cheri. Bon papi, depi w konnen m anvi w cheri, m anvi w anpil wi papi. Oh bebe m gen lontan m pa fon ti bagay ay cheri ay bebe.